Ebyen mwen gen rezon. Lè m ap gade eta peyi m, se mwen k konnen jan sa fè mal. Èske nou te konnen ke 99 pousan jèn fi k ap viv nan Sendomeng se bouzen ke yo ye? Jèn fanm dorijin ayisyèn parèy mwen yo? Èske se pwoblèm konsyans Ayiti genyen daprè ou menm? Nou fè tout tan nou n ap di se konsyans ke nou bezwen, n ap rele anmwey konsyans, konsyans. Men li vin rive yon moman nou pa imen ankò. Si se te pwoblèm konsyans, nou t ap wè kòman n ap benyen nan san tout jounen. Kòman jenès la fin detripe, fin desose. Malere yo ap fini. Peyi a tèt anba. Ki konsyans ankò ke w pral genyen pou w ap gade on jèn gon zam nan men l la pral tire on lòt? Ki konsyans w ap pran nan sa? Lè pou n ouvri bouch nou, nou pa ouvri bouch nou. Yo fèmen bouch ou ansanm avèk moso lajan ke yo fèmen bouch ou avèk li, ou vann peyi an pou ka konfòtab ansanm avèk fanmiy ou. Ki konsyans ke nou genyen lè nou gade on jèn pa t jwenn travay pou l te antre nan on fòs polis, se te marenn avèk parenn pou l jwenn on pozisyon, apre on de twa mwa l pa janm ka touche. Li still ap sakrifye l paske l konnen l pa gen le chwa. Li pran wout sa, se sèl direksyon sa l ka pran. Apre sa w vin ou sakrifye l ankò. Ki konsyans ke nou genyen? Nou pa imen ankò. M pa konn kijan pou m rele nou ankò. Nou deside jwe fim ansanm avèk jenès lan. Nou deside mete yo nan yon pozisyon kote ke yo pa gen chwa, y ap sakrifye pwòp tèt pa yo. On jou k pral rive nou pral gen seri de kanibal an Ayiti kote ke vwazen, vwazin tout pral vle manje lòt. Ou a pral tchake lòt. Paske w mete yo nan yon pozisyon ke w montre yo pa vo anyen. Yo fini lekòl, yo pase inivèsite, apre sa w di men eritye ke w ba yo, retire liv lan nan men w pran zam nan. Apre sa se menm nou menm ka pral di nou pral pale de estrikti, nou pral pale fransè, nou pral bay konstitisyon ma as. Epi nou detwi yon peyi konsa. Nou fè moun ki Ayiti, jenès ki Ayiti a, ki espwa m pral kanpe m pral bay yon jèn Ayiti espwa di demen si Dye vle ap miyò pou ou? Ki espwa m pral di yon jèn konsa kontinye konbat lavi an pral miyò pou ou? Alòske nou menm ankò nou vann pwòp jenès pa nou ankò. Nou menm ankò nou pa gen, nou pa itilize vwa nou lè pou nou itilize l. Men se nan enterè pa nou sèlman pou nou itilize vwa nou. Nou panse a pwòp tèt pa nou sèlman. Men nou pa janm gade ke lakay rete lakay. Lakay rete lakay. Kè pou yo se sèl lè nou bezwen itilize yo. Lè w bezwen l al fè yon krim se lè sa w sonje te gen yon jenès. Lè w bezwen pou l al fè yon zak malonèt, yon kidnapin pou ou, se lè sa w ap rele l pou w itilize l. Men lè l depoze CV a w pa wè l. Lè l fin fè yon krim, apre sa menm ou menm ki te voye l la se ou menm ki pral kanpe nan televizyon di konsa ke oh nou pral mete sekirite nan peyi an. Se menm ou menm lè yo fin pran yo antre nan fòs polis lan, ou montre yo fò y al devan pou y al goumen pou ou, alòske ou menm ou pa prè pou pwoteje yo, pou goumen pou yo. Se menm nou menm ankò. Nou pral bouche tout bouch medya yo paske yo pè pou yo pa, fanmiy yo pa pase. Peyi a ou pa gen vwa ladann paske tout moun chèf, tout moun ap fè afè pa yo. Ou se chèf, mwen se chèf, men nou tout se enterè pa nou ke n ap chèche. Kiyès ankò ki otè bagay sa yo? Ken pwòp nou menm ankò. Pwòp nou menm nou sakrifye on jenès, on sosyete, apre sa nou pral kanpe pou nou di konsa ke peyi an pouri, kiyès ki ka ede nou ansanm avèk li? Nou mete peyi an nan mera, n ap gad espektak. Poko janm gon ti kote gen kòripsyon konsa non. Lè y ap gad lòt, tout moun ap fè afè pa yo non. Epi lè fini tou se lè gen plezi, kanaval, w ap wè tout moun mobilize, tout moun ini ansanm. Lè gen mizik sa k soti, tout moun ap sipòte mizik. Men an menm tan tou, lè ti malere ap pase, sakrifis ki fèt nan peyi sa, pou moun ki mouri nan peyi sa, ou fè tout moun pè mete pye nan pwòp peyi yo. Pa bliye ou menm ki panse ke w gen lòt kote pou chape poul ou. Gon lè moun mèt kote w pwale a gen pou l fèmen pòt, pou l di l p ap pran w, paske w ap mache a tout kòripsyon, w pa pral gate moun kote l ye a. Pa bliye menm ou menm k ap sipòte se sèl plezi sèlman pou w ap poste. Men lè gen kri nan peyi w, ou bouche bouch ou paske w pa konn nan ki kan ou kanpe, ou gen pou pase. Bagay la terib. Li lè li tan pou nou chèche sa k rele konsyans lan paske nou depase. Nou depase. Pa gen mo pou m eksprime kòman l rache kè moun lè w ap gade yon sitiyasyon konsa. Ou ka santi ke m ap pale pou m mete la. Ou ka santi ke pawòl sa yo tande yo deja. Sa manzè ap di la, dat peyi a te gentan pouri deja, sa n ka fè pou sitiyasyon sa? Se pa chape pou n chape poul nou? Se yon jèn ka chape poul li, se chape poul li. Se sa w pral di. E jèn ki pa ka chape poul yo a, sa yo, menm Sendomeng yo pa ka rive. Sendomeng ki pa vle wè nou, menm la yo pa ka rive pou yo chape poul yo non. Kisa w voye jèn sa yo fè? Pann tèt yo, bwè pwazon? Enben se poutèt sa, olye pou nou tout jounen n ap fè bòz ki pa nesesè sou rezo sosyo, pran pòz ap pike lòt pou menm bagay ke nou posede. Pran pòz nou pa ka viv avèk lòt. Nou ap tann se etranje k pou met inite nan mitan nou. Yo te nan enterè nou? Yo te nan enterè nou? So si nou pa pran tan pou nou di konsa lè pou nou pale ann ini vwa nou ansanm. Paske nou pi fò pase yo. Men yo menm, yo konnen nou pap janm pran tan pou nou ini tèt nou ansanm. Se poutèt sa yo pran nou pou maryonèt. Èske w konnen nou gen anpil pouvwa nan men nou, si nou te mete inite lakay nou? Men domaj nou pa janm wè sa. N ap peri konsa. Pinga nou di mwen pale twòp. Si n gade byen mwen gen rezon. Lè m ap gade eta peyi m, se mwen k konnen jan sa fè mal. Bonsoir tout le monde. Jodi a, mwen ap fè videyo sa avèk yon tristès enòm. Paske mwen se pur haïtienne. Manman papa ayisyen, m fèt lopital jeneral, sa vle di se yon bon kreyòl ke m ye. E gon bagay ke m konstate pandan ke m ap viv Sendomeng nan la, ki vrèman dur e fò m pale l. M ap pale l paske deja lè m poste yon videyo 20 a 25 mil moun gade l. E m ap mande moun k ap gade l yo tou pou nou ede m pataje l. E pou m kòmanse dwat o bi, paske m pa vle fè videyo a twò long, m ap tou di sa m pral di la byen klè pou moun konprann nan bon kreyòl. M pa vin fè videyo sa pou m denigre jèn fanm ayisyèn k ap viv Sendomeng. M pa vin fè l paske m pi bon. Erezman, m te gentan gen kèk bagay ke m ka vann pou m vini, pou m kenbe pou yon nonb de tan. Oubyen m gon moun k ap ede m ki fè m vin Sendomeng. Mwen vin Sendomeng se paske Ayiti yon jan twò danjre, gen bagay ke m manke viv, ke m pa swete viv. M fè yon chwa pou sekirite pa m, paske vyole w, pran w kidnape w, vyole w la, li se yon move, move eksperyans. M pa bezwen gentan viv li, m gentan lage cha nan bon kreyòl. Men m ap tou di nou sa, mesye k ap fè politik yo, ke se swa nèg opozisyon oubyen moun pouvwa an plas, nou se yon pakèt chyen mesye. Nou p ap fè peyi. Dayè, Dominiken pa renmen Ayisyen. Dominiken renmen aparans. Yon Ayisyen byen kanpe, w bèl fanm, w bèl gason, ou gon jan w kanpe, w ap viv nan bèl kay, y ap renmen w, y ap zanmi w. Men Dominiken pa renmen Ayisyen. Se premye bagay ke m vle nou konnen. Se sa k fè m toujou fyè pou m di ke yo sí soy haitiana. Menm lè w te wè po m pi lanvè ke sa, m te pale panyòl prèske menm jan avè w, m toujou di yo sa, m pa panyòl. Pa pran m pou panyòl, pa rele m panyòl. E sa m pral di an, anpil moun pase sou li, yo fè l sèvi jouman, yo fè l sèvi kritik, olye pou yo ta ede yon solisyon pote avèk bagay sa. Mwen menm m ap di l, medam mwen mande nou anpil ekskiz, m konnen se pa tout tout tout, men mwen menm m ap pran angajman avèk bouch mwen, antanke yon jèn fi k ap viv Sendomeng pou m di l, e m pral di l, m ap di l avèk yon kè brize, paske c'est une honte, paske mwen menm tou se la ke m ap viv. Mwen menm rèv pa m se petèt se pa sa, mwen menm m gon nivo ke m ka kenbe soufrans e m son moun ki super chanceuse, je dois le dire aussi, tout moun pa gen menm chans, m konprann sa. Mwen menm m ka aksepte manje diri blan a ze pou yon bon bout tan ki pap deranje m, mwen menm depi pitit mwen pa malad m santi m konfòtab paske se tip moun sa ke mwen ye. Men pa tout moun ki kapab fè l. Gen moun ki vin sot Ayiti, yo vini pou lavi miyò e paran yo ap tann nan men yo. Ki pa gen de opsyon. Sa a tou m padone l. Men mesye, nou anraje, nou mechan. Ki fè m plis pale sou sa, se paske m te kwaze yon jèn fi ki kwaze Valeria but pandan sèn. Li kwaze Valeria, li di, oh Valeria, jan m renmen w sesi, sela, selòt. Bon, nou vin ap pale, li vin ap di m ki kondisyon bagay yo ye pou li, kòman sitiyasyon yo ye. E gen bagay ke m ap gade, m swiv byen anvan m fè videyo sa. M ap pran angajman, m ap di grenn fraz sa m pral di la. Li fè m mal, men m ap di l kanmenm. Èske nou te konnen ke 99 pousan jèn fi k ap viv nan Sendomeng se bouzen ke yo ye? Jèn fanm dorijin ayisyèn parèy mwen yo? Nou pa pral di m konsa ke se yo k lage kò yo nan bouzen. N ap dakò peyi a pa bon. E se pa fasil pou yon fanm jwenn yon bon nèg. E moun nan depi nan paran l, gentan pa t gen okenn preparasyon ki fèt. E si moun nan pa gen moral li wo, li p ap gen lòt opsyon lè l vin Sendomeng. Paske lè w vin Sendomeng, ou gen 2 opsyon. Se swa al travay nan chinwa, si w gen chans jwenn li pou 8000 peso le mwa, ou di mwens w al travay nan plaj, Ou tou fè bouzen, oubyen ou gen paran ou vin etidye. Se 3 bagay sa yo. Mwen menm, m jwenn yon travay nan plaj, tout moun ki konnen m, moun ki konnen m sou rezo sosyo antanke Valeria, yo di m Valeria pa met pye w la, paske otomatikman ke yo wè w, yo pral vin pwopoze w lajan, yo pral vin derespekte w, y ap panse se nan bouzen w vini. Sa fè mal, se grav. Pou nou redwi yon jenès nan sa, e pandan 2 dènye ane ki sot pase yo la, anpil jèn fi travèse vin Sendomeng. Anpil jèn kite peyi a, yo vin abite isit Sendomeng. Kisa n panse yo vin fè? Mesye, nou betize anpil, nou gaspiye anpil jèn. Dayè, depi nan paran w, depi pa t gon baz, fòk ou gen anpil moral, fòk ou gen anpil grenn nan bouda, anpil chans pou w pase. Paske yo p ap ba w pase. Peyi a se yon peyi ki pa ba w pase, ki pa ba w chans pase ditou. Men mesye, nou ensanse. Nou pa sipoze wè tèt nou sèlman avèk pitit nou, madanm nou. Fò n sipòte yon pèp. Si nou di ke n ap goumen pou pèp, nou pa ta sipoze gen tout jèn fanm sa yo k ap fè bouzen nan Sendomeng. Mwen menm gon kote k rele Batey nan Sendomeng. Ke w se panyòl, ke w se ou se yon ayisyèn, ou gon jan w dwe abiye, paske depi yo wè w yo konnen bouzen w ye. E lè m ap gade, gen omwen 40 pousan ayisyèn nan Batey nan bouzen. Yo konn ap rele m wi, pati la ti m sa ki te jwe afè avèk Strong a Fedna a, se sa yo konn ap di wi. Mwen santi mwen wont, mwen santi m jennen, m ap mande nou pou n panse pou jèn fi, jèn gason yo k ap fè masisi nan Sendomeng nan, pou n panse pou yo, paske m konnen se chak koukouy klere pou je nou. Se konsa ke n fonksyone, se konsa nou fè l nou menm politisyen ayisyen yo. Men se yon pakèt chen nou ye mesye, nou mechan. Nou mechan anpil. Paske konn sa k pi fè m mal la, gon demwa, m gen 2 demwazèl ki di konsa, mwen menm, se pa poutèt ensekirite Ayiti, menm lè e komès nan pral chita lakay mwen, se pè m pè mwen menm pou yo pa tire m. Sa vle di moun nan pa la volontèman. Se yon fòk li la. E nou tèlman move moun de tout sans, tout jan yo vire nou, nou move moun, nou gen pitit a jèn fi an, nou vire bounda nou, nou kite l, e manman ki gen pitit nou fè konprann, pou l al brase pou l bay timoun nan manje. Nou pa sipòte. Ou ka pa gen gwo, men sa w genyen an bay li. E fòk nou dakò Ayiti pa bon, pa gen sekirite, moun nan gen dwa pou l fè yon chwa leve kite l. M konn ap tande dominiken k ap pale, yo pa konn si se ayisyèn mwen ye. Yo di konsa, y ap ri medam yo k ap pase. Y ap di konsa, e nan bouzen yo prale yo, gade yo, gade yo, gade yo. Yow! Politisyen m yo, nou vrèman chyen. Antouka, mezanmi, panse pou sa. Fon fondasyon, fon bagay pou jèn ki an Repiblik Dominikèn yo, paske yo bezwen sa. Anpil moun pa vle pale de sa, mwen menm mwen pran angajman pou m pale, paske sa m ap viv la nan Sendomeng nan la, jèn fanm ayisyèn yo ap regle a, li dur, li vrèman super dur. Merci. Pinga nou di mwen pale twòp. Si n gade byen mwen gen rezon. Lè m ap gade eta peyi m, se mwen k konnen jan sa fè mal. Si gen youn nan nou la ki kwè l prè pou demokrasi. I'm right now in South Africa, Soweto. The world on democracy. The award-winning TV show. Every other Saturday on Channel 34, 6:30 to 7:30 p.m. Live from New York with your host. Haitian artist activist Smith George. Welcome, Mr. George. Thank you. Sa k pase nan Boulin? Good evening. As you know, the Smith George. I'm very honored to receive this award.